Hey! Kòman w ye? Tout bagay anfòm? Byenvini nan yon lòt epizòd Ann Pale Podcast. Jodi a kè m kontan. Ou konn sa k fè sa? Se premye semèn mwad septanm. W ap mande m sa k fè sa? Ou pa konnen? Hein? Premye semèn wi. Wi! Burger Week! E jodi a nou pral deside pale w de hamburger. Anpil randevou gentan klase. Nou konn sa. Kòm toujou, fò nou pran poz jenerik. De tranch pen, vyann rache, zonyon, tomat, leti. Nou tout gentan wè de kisa m ap pale. Hamburger. Hamburger se youn nan bagay ki pi popilè Ozetazini. Epoutan, li pa dorijin amerikèn. Kote l soti? Nou pral pale w de li. Men avan tou, kiyès ki vin avèk ide rache yon vyann epi pou l manje l? Hum? Pou sa, nou pral refere nou o trèzyèm syèk. Se te nan epòk Gengis Khan, kote li t ap domine Azi, Ewop ak sòlda l yo. Pou fè wout long sa yo, yo te oblije jwenn yon mwayen pou transpòte manje avèk yo byen fasil. Yo kòmanse pa rache vyann, asezone epi epise. Menm vyann sa a, yo te konn mete l anba sèl cheval yo. Konsa, byen fasil, y ap jis pase men yo anba dèyè yo, epi hop, y ap manje pandan ke y ap kontinye fè chemen yo byen fasil. Epi sou wout yo, yo pral bat yon pèp ki pote non Tartar. Se an 1238, ou pral jwenn Kubilay Khan, ki se pitit pitit Gengis Khan, ki pral anvayi Moskou epi ki pral entwodui vyann rache nan peyi sa a, epi Ris yo pral adopte l sou non steak tartare. Tartare se non pou Mongòl yo. Men hey, kijan bagay sa fè rive Ozetazini? Li sòti an reyalite ann Almay, pou plis presizyon nan pò Hambourg. Hambourg Hamburgers. Èske nou wè orijin nan? Se nan ane 1840 yo, kote ke imigre alman yo t ap kouri kite peyi yo pou de rezon politik. E nan pò Hambourg lan, yo te yon pakèt ki t ap kouri fui peyi yo. E se la yo tou pote avèk yo de steak hambourgeoise, ki se vyann rache, asezone epi epise. Yo te konn manje l sou bato a toutolan de trajè a jiskaske yo rive Ozetazini. E lè yo rive Ozetazini, yo debake avèk tout tradisyon sa a. E menm kote a, Ameriken yo aplike l, yo rele l steak hambourgeoise. Se an 1873 li parèt pou premye fwa nan yon meni Chez Delmonico nan vil Nouyòk. Kèk ane aprè, nan Frank and Charlemagne's Chest de New York ak Charlena Green du Wisconsin. Tou de di se yo ki kreye l. Men kèlkeswa moun ki kreye l lan, hamburger pral gen valè se lè Louis Lounge pral prezante l nan yon ekspozisyon nan lane 1904. Men kiyès ki te gen ide mete l nan mitan de tranch pen? Se an 1916 ou pral jwenn Walter Anderson ak Edgar Graham ki pral deside mete bagay sa a nan mitan de tranch pen e ke nou pap ka viv san yo timoun. Pa la swit, menm moun sa yo, yo pral ouvè premye chèn hamburger nan mond lan ki pote non White Castle nan lane 1921 nan zòn Kansas. Premye hamburger fwomaj lan parèt nan yon meni se te nan lane 1928 nan Odell's Diner. Epi nan ane 2000 yo, ou pral vin jwenn Ameriken yo ki vin yon nasyon obsede pa hamburger. An 2001, burger yo te reprezante 71 pousan tout bèf ke yo manje nan restoran. 71 pousan. De nos jours, Etazini poukont yo manje plis pase 40 milya burger pa ane timoun. McDonald poukont li vann 58 burger pa segond nan mond lan. E ke an mwayèn chak ane, yon Fransè manje 14 hamburger. Yon Britanik chak ane manje 17 hamburger. Yon Alman chak ane manje 12 hamburger. E ou pral jwenn yon Espanyòl chak ane manje an mwayèn 8 hamburger. Yon Italyen an mwayèn pa ane manje 5 hamburger. Epi pi gwo rekò moun ki manje plis hamburger an, se yon Japonè ki genyen l. Li arive manje 10 hamburger nan 3 minit. Sa fè m panse avèk yon blag ke Marc Alain te fè sou Twitter, kote ke li te di, sèvo w. avèk vant ou pran 20 minit pou yo arive antann yo sou vant plen reyèl ou. Donk, wa imajine nan 20 minit konbyen hamburger misye t ap manje Makalen. Men nou menm ann Ayiti nou pa rete bra kwaze fas ak fenomèn sa. Depi 2014, yon jèn antreprenè ki pote non Carla Beauvais vini entwodui yon evenman lakay nou ki pote non Burger Week. Se yon konkou ki reyini yon trantèn restoran ki dewoule chak premye pou rive 7 septanm. Nan konkou sa, chak restoran prepare yon burger selon fason pa yo, epi piblik lan ap gen chans monte sou sit lan ki se leburgerweek.com pou vote pou burger li te pi renmen an. Burger Week asosye l avèk Heineken, kote depi w achte yon hamburger nan youn nan restoran ki patisipe yo, w ap gen chans genyen yon byè Heineken. An 2016, konpetisyon sa a rive fè restoran yo vann 19 000 burger nan yon semèn. E wi, 19 000 nou menm ann Ayiti. Nou bezwen plis moun, plis jèn antreprenè tankou Carla Beauvais ki pou fè nou fè plis bagay. Vwala, se te tout sa m te gen pou nou jodi an. Pa bliye follow paj nou yo, Instagram ak Twitter, Ann Pale Podcast. Yes, kanta mwen menm nou kase randevou pou yon lòt epizòd. Pral fin manje ti legim nan. N ap ale.